Bonjou, bonswa tout abòne nou yo, depandan de moman nou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a Kolibri TV rantre lakay nou, kisa li pote pou nou? Avan nou ale pi lwen, nou ap salye tout abòne nou yo e nou remèsye yo anpil paske yo te dèske yo te gade videyo nou yo e yo te pataje yo tou. Nou di yo mèsi, mèsi pou sa. E n ap mande tou si yon moun fèk tonbe sou chanèl nou an, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Ok, jodi a Kolibri TV rantre lakay nou an, li pote kisa pou nou? Kijan nou kapab fè pwòp labouyi pa nou lakay nou, labouyi avwàn lakay nou. Ok, ebyen kisa n ap bezwen pou nou fè labouyi a? Ok, sa se avwàn nan, m ap montre nou. Sa se avwàn nan, nou wè l gen dlo. Men avan nou fè l, nou sipoze mete avwàn nan tranpe. Ok, mwen menm kòm mwen te gentan mete l tranpe, se kòmsi nou ap fè l a 6 è ou 7 è, nan lè nou vle, n ap kòmanse mete avwàn nan tranpe depi a 4 è pou li kapab byen, byen, byen tranpe. Ok, mwen menm kòm mwen te gentan mete l tranpe deja, ok, nou wè. M te gentan mete l tranpe. Kounya la, aprè sa, kisa nou bezwen? Sa se avwàn nan. W ap bezwen kanèl. Ok? Sa se kanèl la. Ok? Epi w ap bezwen esans. Ok? W ap bezwen lèt. Epi sik. Ok? Ok, kijan n ap fè sa? N ap fè l kòm di, lè n ap fè l, kòm si mwen menm, kòm mwen p ap fè anpil, Nou menm si nou ap fè l an kantite nou kapab mete plis ok nou kapab mete plis lè nou ap fè l selon kantite moun ki gen lakay nou ok nou kapab mete plis ok sa se dlo a mwen mete bouyi la ok mwen poko mete anyen ladan l ok sa se dlo mwen mete bouyi kisa m pral fè mwen pral mete kanèl ladan l. M pral mete kanèl epi sèl ladan l. Ok, nou pral wè. Nou pral swiv. Ann swiv ansanm avè m. Ok. M pran kanèl mwen. An nou swiv. Ok. Mete kanèl ladan l. Ok. Aprè, lè m fin mete kanèl la, kisa m ap mete? M ap mete yon ti sèl, se pa anpil. Ok. M ap mete yon ti sèl. Paske nou pa vle l gen twòp sèl. Ok. M mete yon ti sèl. Ok. Ebyen, kounya la, kisa nou fè? N ap kite dlo nou bouyi. Nou pa ka mete avwàn nan nan dlo a san li pa bouyi, ok? Kounya la, n ap kite li bouyi, ok? Kounya m fin mete tout engredyan yo. Epi kounya la, m ap kite l bouyi. Epi lè li fin bouyi, se lè sa m pral mete avwàn mwen ladan l. Se pa lè kòmsi kou m mete avwàn nan m pral kouri mete lèt non. Non, m ap kite l byen kuit aprè pou m kapab mete lèt la. Ok, kounya la n ap kite dlo nou bouyi pou aprè pou nou kapab mete avwàn nan. Dakò cheri m yo? Ok cheri m yo, kounya la dlo m bouyi, kisa m ap fè? M ap mete avwàn mwen. Ok, nou wè? Kounya dlo a bouyi, epi kounya m ap mete avwàn mwen. Ok? Mwen di nou sa avan nou mete avwàn nan, li sipoze, nou sipoze mete l tranpe. Ok, nou sipoze mete l tranpe. M fè yon ti moute volim nan tou piti. Ok, kounya la mwen kite l bouyi. Ok, kounya se lè l byen bouyi, byen kuit, se lè sa m pral mete lèt, sik ansanm avèk esans lan. Nou wè m pa mete esans lan kounya non, se lè l prèske prè, epi se lè sa m ap mete esans lan. Ok, n ap kite l bouyi la kounya la. Ok, zanmi m yo, kounya la, nou wè l fin bay. Kounya kisa m pral fè? Mwen pral mete lèt ladan l. Ok? N ap mete lèt. N ap mete lèt ladan l. Opa. Pou m di nou, si nou renmen l konsa, nou kapab bay, mete l konsa. Men si nou gen moun ki renmen lè l blende, ok? Mwen menm, mwen pa renmen lè l blende, m renmen l konsa, ok? Si ou renmen lè l blende, ou kapab blende l avan w fè l, ok cheri m yo? Kounya la, nou fin mete lèt ladan l. Kounya la, n ap kite. lèt la bouyi. Ok? N ap kite lèt la bouyi, epi apre pou n kapab mete sik, pou n kapab mete esans. Ok, cheri m yo? Kounye a la, n ap kite l bouyi. Ok, cheri m yo, kounye a la, nou wè li ap bouyi. Lèt la gentan ap bouyi la. Kounye a la, mwen menm, kisa m pral mete la? M pral mete sik la. Ok? M ap mete sik pou l kapab bouyi ansanm avè l. Ok? Nou pa mete anpil sik. Ok? Kounye a la, nou kite sik la bouyi ladan. Kounye a la, n ap mete kanèl, eskize, se pa kanèl la non, n ap mete esans lan. Fòk nou toujou mete esans ladan l. Si w pa gen, pa fòse w, men tank lè w gen esans la, w mete l la pi bon, ok? Nou vide esans lan la. Ou kapab mete koulè esans ou vle, ok? Se esans sa mwen genyen, mwen mete l ladan l, ok cheri m yo? Kounye a la, n ap kite l fini. Nou mete sik, nou mete kanèl, nou mete esans, eskize. Kounye a, apre, nou pral goute l pou nou wè si ni sik la, ni sèl la bon. Ok? Kòm nou fèk mete lèt la ladan l, n ap kite l bouyi. Ok, cheri m yo, kounye a la, jan n ap gade labouyi a la, li sanse prè. Ok, nou wè? Pou m di nou, lè nou wè nou fin mete lèt la ladan l, depi se labouyi, nou pa sipoze bwase l plizyè kote. On sèl bò. Ok? Si se sou bò sa, gen moun ki goche, yo kapab bwase l sou bò yo vle. Men, depi se labouyi, ou pa ka bwase l tout bò. On sèl bò, ok? Kounye a la, nou wè jan l vin ye? Kounye a la, labouyi m prè la. Kounye a, mwen pral bwè labouyi m. Ok? Mwen mete sik mwen, mwen mete tout afè m. Èske nou wè? Mwen pa fè l dlo. Ok? Lè w ap fè l, ou pa sipoze fè labouyi a dlo. Ok? Vrèman bon. Ok, cheri m yo, nou wè? Kounye a la, mwen pral kòmanse bwè labouyi m la, l vrèman gou. Ok? Ebyen, cheri m yo, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, se ti videyo sa Kolibri TV te pote pou nou. Mwen remèsye nou anpil, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. N ap rankontre nan yon lòt videyo ankò. Dakò? Babay, a la pwochèn. M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou, si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, a la pwochèn.